Je m'empêche. Moun ki bwè nan bwason sa. Bon, depi maten tonton m soti. Lè l soti a, solèy a pa t ko te menm leve. Y al andeyò. Li poko janm ka vini. Men yon ti manje m fè. M pa menm kite kena ladan. Oh, Dye! Tonton. Mezanmi! Ah, tonton. Epi sa w pran w sot ak andeyò, tonton. Ou chita pou kò w ap panse pale anpil konsa. Poukisa w pale anpil nan dwa pou konnen tankou konnen lè gèp mòde m lè m nan koupe raje. Non, tonton, ou pa t la, sa k ban m pwoblèm, ou konnen se nou de a, tantan nan m kite la, tantan nan m soti. Mezanmi, pou chita pale. E metye, men ve solèy, ay ti kiyè manje a pote ban m non m fè machwè m danse. Depi maten, m nan jaden an la, m ap sekle, m pa jwenn yon ti bagay mete nan bò a bouch an. Non men yon ti dlo m pa ta lave nan jaden an, non Dye. E poutan tonton, mwen m panse w pa t ap vini kounya, mwen m fè manje a m pa kite pou ou non. Tande, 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 tande sa ti salopri a di mezanmi. Tonton, mezanmi. Kouman w fè manje pa kite pou mwen? M fè ti bagay m di w gentan ban m kou. Mwen m panse w ap vini. Jouk lè solèy la chavire dè mòn nan, mwen m pa kite manje pou ou. Gade, gade. Bon, w konnen ti Mafi pa la, ou sèl ou ki la, m te kite w, m te kite w la ki la pou fè jounen an san m pa vin gade pou mwen kòman pou w fè dezòd. Ou fè, konbyen diri ou te mete nan dife di? Mwen de kote diri peyi sa nou te pi lòtre jou a san make pou arache nou tay chache jouk nan mòn nan. Mwen yo, mwen yo m te kontan. Kounye a di, ou konnen se mwen avè w, mwen avè w nou de sèl ki la, ti Mafi pa la. Kounye a pou pa wont Dye ki Dye si bon pou pran de kote di ou mete nan dife ansanm avèk pwa. E mwen pou pa kite mwen. Gade sa w konn ap fè pou mwen. Gade dedan nan vye chòdyè a, m te gen de bout manyòk ladan l. Ale pran yo kale yo mete nan dife pou mwen ansanm avèk sèl. Mete yo bouyi pou mwen m a fè machwè m danse ti salopri sa se ou ki gen bouch a diri, mwen m pa gen bouch a diri. Epi tout bagay m di w gentan refize ban m kou pou sa. Otan sa frekan, gade sa, gade pye l fout fout ou konnen pye a kanna. Ey, fè grenn fòk ou konnen. Mesye, ou wè sa Jesibra ap fè m ti mafik pa la m pa santi m alèz menm non, gade tenten mesye. Bon, Dye bon pa wont, pou y pran 8 bout manyòk ki mete nan dife. Epi mwen menm yon lòt ankò, ni m pa wont pou m chita manje tout 8 bout manyòk la. Mezanmi, si ma piti pa la, genlè m vin plis manje anpil. Mezanmi, manje pase bèf. Woy, sa y ap fè la? Ah! Paz! Paz la soti la Paz, kilè nan sèvis ou si pa janm wè ou frè la. Ah! Gade madanm Paz, comment allez-vous? Vous êtes bien? Eh! M pase wè w de ze, m pa wè ni ou ni ti Mafik. Kote Dye ki vle? Dye ki vle, ah! Dye ki vle, lakay ou m ta prale lakay ou m ta prale di w sa wi. Ti Mafi ou konnen marenn maryaj la. Voye rele ti Mafi, m pa konnen genlè li malad, m pa konn sa li gen. Li di, li voye rele ti Mafi, ou konnen ti Mafi se fyòlay. Wi fyòlay vre. M di ti Mafi ale, al fè de twa jou ansanm avèk mwen, li di mwen ke Dye ki bon se nou k chèf nan kay la. Ah e nou k chèf nan kay la, ben, ou pa gen madanm konnya, madanm ou Ah! Fason bourik ou moute krab. Jan m t ap voye pye la pas ou pa wè apenn vin avèk bay la sot andedan la m t ap manje vye bout manyòk an pas ou konnen ti Mafi pa la. Epi Dyesibon fè bon bagay mezanmi. Kouman Dyesibon ye konsa? Pas fò nou fon priyè pou Dyesibon pou nou konnen pa kèk ti bagay k andedan vant li. M ta byen fè djòl an m danse, ou te jete dlo a. Ah! Kòman Dye ki bon? Si m wè salopri an voye a dlo manyòk la pou ou, ou ta bwè ti dlo manyòk la. Sa w ap di konsa, bay sa pou fake dlo manyòk la pa. A cheri depi maten kounye a vin devan dezespwa la ou. Mwen gon lè m te gou anpil. Dlo manyòk. Tonton, eskize, ah, bonswa la sosyete. Gade ti salopri sa. Manje pase li pa gen, mwen franchman m sezi. Fò nou lapriyè pou li pou nou konnen pa kèk ti bagay k andedan vant li wi. Men mwen tonton, pandan m dèyè nan kizin nan m nan tonton. Kote dlo manyòk la? M te gentan bwè wi tonton. Wè, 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 wè. I sot bouyi de kote diri pase avèk pwa rache. Pwa rache a t al ansanm avè may rache nan mòn nan. Jan m konnen mwen avè w nou tonbe. Ti salopri sa prèske fin manje pwa. Li manje ti fèy, li manje konsa, ak bon sèl. Non konpè pa pale konsa. Nè fèy ki poko plen konpè. Konn nè fèy plen li pap manje ankò. Salopri sa, nè fèy gen pou li plen, 10 ay plen, menm 11 ay plen. Moun nan pale. M ap pale. Ou pa bezwen bèl kou a ke de menm moun nou ye. Paske m ap manje 10, 11 bout manyòk vant. Sa pa fè anyen pou mwen pas bouch an m pa dou m chonje ti mafi. E kote n ap prale menm? Fò bon mèsi nou. Nou pase wè w, nou gen lontan nou pa wè w, ou pa janm pase wè nou anba a menm. Ou konnen tan m pa gen, vye Dyesibon la fè m pale anpil, m pa gen tan pou m pase wè nou. Epa w chite de je w kite legliz la. M pa kite legliz pas, pas ou konnen pas se ti mafi ki pa la ki pran tout tan m ki fè m pa ka ale legliz la wi. Ou konnen se ti mafi ki fè tout bagay sa yo, li pa la. Menm manje m pa fasil isi a la. A Deze, menm si ti mafi pa la, ou ka pase legliz la. Ou ka ale legliz la, si w bezwen se fwote pou yo fwote kèk bout syanm pou ou, madanm an m la, kounye a gras a Dye. Ha, kounye a li lè, m koumanse gen ti abiman pou legliz la. Mezanmi, kounye a la ti mafi pa la pas, se la kay mwen pral manje kounye a pas. Nou pa gen pwoblèm, konpè, m ap tann ou, konnen lè m t ale nan misyon, m te responsab vye mouche a pou mwen. M ap ka fè sa pou ou. E pa se la responsab m te responsab pas, m te papa pas. Ebyen kounye a, je suis, je suis pas, je suis. Kounye a la pas, rezi yo pou responsab mwen, vant mwen nan men w. Nou pa gen pwoblèm, konpè, n ap jere tout bagay. Mezanmi, m kontan. Tèlman m konnen w se yon nèg kote w ap manje de mamit diri pa rete w, m pa gen bagay pou m pa twò manje ankò. Mezanmi, pa sa, pa sa pas. Ah, ou pa konnen nèg ki dezespwa. Ou pa bezwen di sa pas. Mwen ki tèlman manje pase ti bourik a man lemè a. Mezanmi. Antouka, mwen m kontan wè nou, mwen m pa wè kisa m ta di ankò pou m kont jan m kontan wè nou non. Ebyen sèlman n a prale wi men n ap tann ou paske nou pa wè legliz la kèk jou menm ou konnen bèy yo. M ap fè yon kout pye legliz la kanmenm. Ebyen ok. An palan de zanfan m ale Deze. Konbyen tan ou pa fè dejene? Madanm ou te nouri. M wouye! M wouye! W ap tann li kounye a w mayoyo. Mezanmi! Mezanmi, wè kounye a la pas, m pran lèske pèdi relasyon m avèk Bondye wi pas. Ah, kounye a w mayoyo, mwen k ap dejene. Eh, kounye a ouvè kò w pas. Mezanmi! M bezwen lòt piti ankò. Ah! Madanm pas pa ka nan fè piti ankò pas. Chache lòt travay pou fè pas. Kounye a nan piti ou travay. Konbyen piti ou gen? Fòs piti ou gen pas mezanmi. Sa yo pa ase paske pa konn pa gen anpil piti. Antouka pas, mwen m te byen kontan wè w. Enben, E kilè n ap wè ankò? Enben, n a wè nan jou yo si Bondye pa. Lapè Bondye avè w pas, glwa a Jezi. E mwen pou kite lapè nan kay la. Demen se lè m ap pase ba w priyè sa wè ke madanm m ap vin ak ti ti. Pas Bondye i pase avèk yon ti pantalon dwèt tankou se i. Bagay yo. Ou menm pa okipe vye mawon wi. Non, okipe. Pantalon byen pase. L abiye tou de bon. Wi. Tankou se moun ki pote dèy. Mezanmi. Non, konsa m te vle l abiye. Pa pote dèy li. Mezanmi. Antouka moun nan mwen pa gen pwoblèm. Bon lapremidi, bon lematen tande. Epi ok nan wè ankò konpè. M abiye tou de nwa, m pote dèy a manman m. Sa lavi sa toujou ap pale alon vye fason sa mezanmi. Malgre li pa manje nan manyòk la men li banm bèl pawòl. Dye! Wè ti salopri a? Genlè lay mache wi. M bezwen li la nan jaden an m ta prale li m pa santi m ka al nan jaden an pou kò m non. M pa santi lè m ap mache m mache pou kò m. Mezanmi, mezanmi, gade kouman li fon chalè. Lonè, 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 kote nou? Oh! Gade vye manman m. Manman, epi ta wè. Chita la, vwazen la gade kòmè ti mare. Kòman ou ye vye kòmè ti mare? Ti mare m di w epi ta m gen lontan m pa wè l. Gen travay yo pa ban mwen tan. Kòman ou ye menm kote ti mare? Kòman ou epi ta wè? Nou la n ap lite, kò pa fin bon menm. M gon do fè mal lè li pran m sa tè m trennen atè kon koulèv. E kote ti mafi ta ye? M pa wè nou menm non. Ti mafi, genlè ti mafi soti li pa di w sa non. Non, m pa wè nou. M konnen ti mafi te di li ta pral lakay an nou. M pa wè nou, m pa tande nou. Mezanmi! Ti mafi kounye a malenn maryaj la. Ki gen m pa konn se malad, li malad. Se sa yo te voye ban m nan lèt la. Ou konnen se lèt yo te ekri yo te voye ban m. Yo di m konsa li malad. E kiyès ki li ou? Ah! Ou konnen, on lè m pa wè ti bagay, on lè m pa wè, men m wè ti bagay kanmenm. M ap pwese, m di m wè ti mafi m soti nan mòn nan, m kite m anlè nan mòn nan wi. Ah! Kounye a la, epi ti mafi leve l ale, ansanm ak Dye ki vle wi. Fiyola la ale lavil. Adje, jan m te anvi wè. Ah! M pa anvi wè pita wè non, jan m wè pita wè menm, li fèt m pa la. Lè Dye ki vle vini sot lavil, w ap ka tande pale a Dye ki vle la, w ap fè bèl ti pawòl. M te di m te bay yon ti poul men m pa gentan bay li la. Ou pa nan jaden jodi a? Jodi a m pa ale nan jaden. M ap pale, Dye ki bon ki fè m ap pale konsa. M gon chandèl k ap limen nan de bout isi a la. Yo rele Dye ki bon. Dye ki bon! Gen defwa mwen m byen nwen salopri sa. Ou pa konnen m soti nan jaden. L ap kit degode diri avèk pwa. L ap manje, li pa kite pou mwen. Se lè m vini ki pran uit bout manyòk mete nan dife m manje wi. A Chita, se bon sa kite pou ou. Bon nou de ki nan kay la. Li pa bon menm, li pa bon menm. Kounye a mezanmi, si mafi pa la mezanmi, lè nou pran dlo disèl, chonje, chonje fè apèl a nonm wi. Ok, pitan. Men li pa di w kilè l ap vini menm pitan, ou pa konnen. M pa konnen, m pa. Non, ou konnen m pa ka pale avè l. Sa si m pa gen telekom, m pa gen anyen pou m ta di m ta, li ta, m ta pale ansanm avè l. Mezanmi, gade moun yo, gade yon ti wòs. Ah! Mezanmi! Papa m te gen yon vye teleko, li kraze. Nou ta pretan li. Mwen pitan m pa gen menm nan vye raje a. Sa ti bèk yo tande kote. Aujourd'hui, aussi, c'est. Mezanmi, m ap fini la menm yon moso menm yon vye trench bwa pen nou pa pote pou mwen. Mezanmi, gaz, gaz an fini nan lanp la. Pa ganyen pitan, pa ganyen. Lapli pa tonbe latè chèch. Goumen m ap goumen nan vye mòn nan. Mwen avèk Jesi, mwen avèk Jesi, bon kounya la. E lèswa la, yon ti bwa pen nou te gen, ti bwa pen an fini. Se nan, yèswa nan nwè nou dòmi. Pwoblèm. Menm nou, nou pa gen tou nan nwè nou dòmi. Menm vye bourik la ban pwoblèm. Li pa vle kite chay ankò. Kilè pwoblèm, pwoblèm miltipliye pa pwoblèm nou. Bon lè son fanmi pwoblèm nou ye. Monchè m kontan wè nou, pa de kontan m pa kontan wè nou non. Nou kontan wè tou. Mèsi bokou. Ti mafi m pa ti mafi paske m gen lontan m pa pitan wè. Mezanmi, pa mezanmi. Enben mezanmi n ap wè ankò wi. Ok pitan wè, n ale n ale. Ah, e pa pase mwen m ta fè fèt pou nou. Antouka nou chonje lè n ap manje yon bagay n a pote ban nou. Wi, n ale. Dyesi bon kilè mezanmi? Dyesi bon kilè si mwen se sèl pou vant l ap travay, pa travay pou vant. Ok, n ale pitan wè. Wi, mezanmi moun yo vin. Ti mafi dezalòd. Si ta sot Dyesi bon di manman l ap soti. Ay, kòmandan grenn sonnen an, m ta bliye ba w bagay sa, men sa m pote pou ou, m pase anba mwen nan on ti machann yan, m pran m achte, m pote pou ou. Konbyen ou fè w peye linèt sa kòmandan? Bon, yo fè m peye linèt sa la 50 kòb. M peye linèt la. Antouka mèsi kòmandan, depi w la premye fwa w lonje men ak. Bon, kòmandan grenn sonnen, ou konnen fò w jwenn sa. Alò, e sitwayen an te ban nou fè batistè a? Bon, sitwayen sa pa janm pase nan biwo a. Kòman? Ann ay lakay jodi a pou nou wè sa i deside fè. Ebyen, ebyen, ann ale kòmandan. Bonswa, vye kòmandan. Gade kouman sitwayen renmen nou ale. Apèn nou nan nou la, wi. Kòman nou ye la kòmandan yo? Ah nou la nou pa jere anyen. Depi anwo tab la chita. Depi ye, chita la, chita la. Nou la. Nou Batistè a m pa janm gen tan pou m chache batistè a nan man nou non. E pa sa m wè. Monchè pase m pase kote nou la m pase dèyè kredi pou m ban nou kòb la avèk ti rès ti monnen nou m te gen pou m te ban nou an. Kredi? Alò nou gon dan nou rache pou ou. Dija ou poko peye nou. Yon goud ou ban nou an Yon goud. Mezanmi. Nou pa ka ban m ni kredi paske batistè a, batistè a ti nèg la m pa vle kite l deyò. Non nou poko ka ba w li kredi paske gen bagay m poko fè ladan toujou. Kòman se sa m te pase fè? Si nou pap ka ban m kredi mwen pral oblije al ala. Non nou pa ka ba w li kredi. Wa tounen, wa tounen senmenn k ap vini. Mezanmi. Men antouka. Lè w ap tounen, tounen ak lajan. Vin ak lajan. Nou pap ba w li. Aprè sa nou pap ba w li. Antouka pa gen pwoblèm. Pase la bòn jounen, pase bòn maten. Alò ou menm tou. Bon kòmandan grenn sonnen alò bon ti nonm yo bay pou ti soufri a ou pa janm gen kontwòl a li menm. Pa janm gen kontwòl a ti soufri depi aprè yo te fin fè desepsyon nan maryaj a e kòman kòman ti tonton sa te rele ankò? Mistè Woody. Mistè Woody. Depi apre lò sa m pa janm wè ti soufri. Alò bon ti soufri sa lap fè a m pa konprann menm biwo a gen Preparasyon pou fèt andidan li. Ti soufri pa janm mete pye isi. Bon fò nou pase wè sa li genyen an palan de sa wi. Paske fò n ale lakay li. Anben kòmandan grenn sonnen kisa n ap fè menm? E nèg ki pou lage kò i Sendomeng wi. I ka ale vrèman. Paske nèg sa yo ka ba vye fanm gwòs. I ka ale paske ti nonm sa te djake kò a li. Ebyen nou pase gade pou nou wè. Anben, sa n ap fè la a? N ap prale, n ap pase gete pou nou wè sa ti nonm nan jere. Bon, bagay sa yo ban m al lage yo. Paske m gon seri bagay pou m fè. E pa vre Wè li, bon, ti soufri, ti soufri man ou ye. Bon ti soufri sa ou jere menm, sa ou jere menm gason an. Nèg la konsa konsa. Bon ti soufri alò nou pa janm wè w ti soufri. Bon, an palan de sa kòmandan grenn sonnen ti soufri te jwenn kote rete a pase. Nou pat konn kote nou tap jwenn ti soufri la menm non e mache nou ta bay mache mande pou li. E nan tout a, nan tout a bouk la nou ta pral vire la. A m fè jouk paran mwen mete nan pistach la. Bon ti soufri sa ou fè menm bon. Mwen m konnen. L ap mache nan konbit, pistach kòmanse bon, kòmandan. Pistach kòmanse bon, monchè, kòmandan. Rete, rete. Mwen m konnen lòbò a w ale. E kou mwen menm, kay vwazen an. Kou mwen menm nèg sa yo rele nèg blanch yo. M pa ka sonje non nèg sa yo. M pa gen kote non, kòmandan. Kote? Dominiken! M konnen se Dominiken w ale wi. Lòt ale. M konnen se Dominiken w ale paske nou pa wè w. Depi apre maryaj a Mistè Woody lanmèd la nou pa janm tande w. Nèg la, nèg anba pay. Ou konnen lè nan mòn nan m ye nèg. An palan de sa Ti Soufri fò w pase nan biwo a paske gen kichòy ki pou fèt. Gen kòb ki te separe nou pa tou nou pat la nou kite pou mwen. Sa w ap di bon lapli kraze vye tonnèl la nou te e refè nou te peye pou yo refè pou nou. Nou pa wè w! Nou mande pou nou pa wè w. Fò w pase, fò w pase. Nou pat gen kè pou nou te tann mwen. Fò w pase, bon nou pa wè w, nou mande pou nou pa wè w. Kounya nou gaspiye ti kòb la. Mwen m konnen w ale, m konnen w ale. Nou depanse anpil kòb la. Pon ti bagay wi. Ah bon mèsi. Pon ti bagay wi. Gon nèg yo rele Dezespwa se fè nou travay li pa peye nou. Sa nou fè misye? Bon n ap fè plan pou li. Ki se pase nan.